fè m fache, men. Ya ki vye vakabon ki ale ekri manzè bagay sa? Ki vye vakabon manzè al tounen la, men? Nèg sa yo nan lari a, men, pran madanm moun, men. Bebe, sa w gen la w ap pale anpil konsa? Bon, fin fè diskisyon avè m lakay la epi vin la w ap pale anpil toujou. Bebe, pale avè m non, poukisa w fè tout diskisyon sa yo? Ou bezwen m pale avè w, sa w vle m di w? Bon, di m poukisa w fè diskisyon sa yo? Kòman, poukisa m ap fè diskisyon avè w la menm? Bon, si m pa konnen, bebe. Kèt, mesye. Aprè sa m fin wè sou telefòn ou, ou di w pa konnen ankò? Kisa w wè sou telefòn mwen? Yo, wè la, wè si w pèsiste, w ap fè m fè w yon bagay m pa t janm anvi fè w. E m pa t janm fè w tou. Bebe, kisa w pral leve men sou mwen? Shit, man! Salut. Bonsoir. Bien, la madame. Ou konnen nou koze, man. Bon, nou sou katye a lontan. Bon, jodi a nou kote nan la, n ap fè diskisyon. Yo, manzè fè m fache, man. Men l ap fè diskisyon ansanm avè m. Ok, sa k pase? Ou konn sa k pase a, man? Manzè still toujou ap fè je chèch. W a di l pa konn sa l fè a, man. Tann non. Sa k pase? Sa k pase? Yo, ban m di w yon bagay, man. Kòman w ta vle pou, depi tann dat ou konn madanm mwen sou katye a, èske w janm konnen l konn fè elvaj? Oh, M di w, wè manzè, yè swa, man, m al sou telefòn li an, m wè yon nèg ekri l, di l mèsi pou ti bèf la, man. Oh!